Intersection, intersection, intersection. Intersection, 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 intersection. Intersection. Intersection, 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 intersection. Intersection. Intersection, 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 intersection. Intersection, se chak jou, soti lendi pou rive vandredi, midi 30 pou 2 è 30, sou Caraïbes FM. Randevou chak jou, midi 30 pou 2 è 30. Soti lendi pou rive vandredi, sou Caraïbes FM. Intersection, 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 intersection. Intersection. Intersection, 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 intersection. Intersection. Intersection, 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 intersection. Intersection. Intersection, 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 intersection. Randevou chak jou midi 30 pou 2 è 30. Soti lendi pou rive vandredi sou Caraïbes FM. Intersection, se chak jou, soti lendi pou rive vandredi, midi 30 pou 2 è 30, sou Caraïbes FM. Intersection, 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 intersection. Live la. Intersection, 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 intersection. Mèsi, mèsi, Colson Réjouis. E men genyen li, men se mwen ki pa wè l. Mèsi, mèsi. Bonjou, oditè, oditris emisyon Entèseksyon. Bonjou, Colson. E m espere k byen fete. Ou byen fete, en? Non, sa m te fè a te twò piti. M kite l pou Merilien fè rès la. Ay, se yon plezi. Fò n salye zanmi sa a, majistra nou pa wè lontan, ki kite n nan chalè Ayiti, ki pati epi depi kèlke tan, ki est de retour. Ou konnen l, Merilien? Hein? A pa l bò kote w la. Majistra, ansyen majistra Site Solèy. M poko ap bay non n non. W ap gen, w ap fè ti salye pèp la talè? San pwoblèm. Antouka, e nou kontan. e ansanm avè nou e pou semèn sa a. E m espere Merilien pa pral gate 18 me. Paske chak fèt nasyonal yo, misye gen yon bann moun pou l met nan lari. Anvan nou pèmèt Dofen salye sen yo, n ap di bòn fèt. Li la wi, li nan kay la, ou konn Dofen, l ap flannen. E n ap di Pè Frantzy Petit Homme, bòn fèt. Jodi a se fèt li. Pè Frantzy Petit Homme ki t avè n dènyèman, ki t ap òganize yon bèl aktivite e samdi an avèk Pastoral des Jeunes nan legliz katolik. Wi, yon aktivite ki lye avèk lensekirite, responsablite chak moun dwe pran pou nou di fòk sa kaba. Anpil entèvenan, anpil moun te la. Mèsi Danton Léger ki te voye anpil bèl foto pou nou. Mèsi Danton. E nou salye w Merilien, se yon plezi. Nou salye w tou Jean Ronald, nou salye tout oditè, oditris k ap tann nou la. N ap salye tout ansenyan e nan tout peyi an, isit kou lòt bò dlo, ki demen se jounen nasyonal anseyan. Donk, gen anpil kote gen aktivite k ap pare. Nan Pòtoprens, n ap gen yon jounen daktivite de 9 è jiska 3 è nan jaden Kiskeya. Donk, se moman pou n di ke ansenyan yo ap travay nan de kondisyon terib. Livre bay PHTK, Core Group livre bay bandi yo. E gen. Entèseksyon ki youn nan mèt batay la. Donk, se te pou mèt Franzi, pou pè Franzi, pou Bondye ba l fòs, ba l kouraj, ba l detèminasyon pou tout inisyativ enjenyèz misye ap pran pou yo reyisi. E pè Franzi, m te di l sa deja, Imakile Tyen, lè peyi a libere, 15 jou aprè, ap gen yon pwosesyon k ap soti Nèg Mawon, Sakrekè, l ap antre nan palè Jityen. E se sa yerachi a vle. Menm si nou wè m dekouraje, m pa paske m nan sekrè dè Dye, pa paske m dekouraje, m pa ka dekouraje. E m ap mande sen yo pou yo beni pèp ayisyen. Entèsede. Tout pèp ayisyen, pèp ayisyen. Menm pwotestan yo, pèp pwotestan, yo mete yo apa, y ap joure manman Mari. Travay se pou yo ap ye. Yo p ap ka mete yo deyò nan peyi a, paske se travay. Peyi se yon eta layik nou genyen, men la monachi, depi peyi a derape, depi pou Atlant yo, se yon monachi sasèdotal, tout an wa yo prèt an menm tan. E lè wa de Frans, se lè pou yo sakre yo, se nan katedral de Reims, e se yon monachi absoli de dwa diven. Se pa san rezon lè w wè m ap salye, se yon gwo bagay k ap fèt. E nou salye Nancy Blanchard, Pitit Lalane, Fritz Lalane Joseph ki di m pa m se yon zanmi mwen, se pitit ki te fè premyè kominyon yè, nou salye l, Eugenia. E Francillon, tout moun, nou salye moun ki di yo branche, menm moun ki pa renmen afè sen, e sen yo k ap libere peyi a, m salye tout. Immaculée Conception, Sent Ann Charitab, Sent Ann e Sen Joachim, Vèj Miraculous, Sent Ann e Sen Joachim, Sent Aleksann, Sen Jera de Majelan, Notre-Dame des Douleurs, Sacré-Cœur de l'Enfant Jésus, Sen Lwa Frans, Sent Antwàn de Padou, Sent Terèz de l'Enfant Jésus, Sent Terèz de Lisieux, Sent Terèz d'Avila, Sen Jozèf, Sen Jan Bosko, le Sen Curé d'Ars, Sen Jan Vianney, Sen Monfò, Sen Jewòm, Sen Giyòm, Sen Jòj, Sent Inyas de Loyola, Sen Lwi de Gonzag, Sent Alfons de Ligori, Sent Maria Goretti, Sent Izidò, Sent Irene, Sent Rita, Sent Anyès pou moun Bomon, pou Jen Aleksann, dòt DG Moussignac, e n ap salye Sen Patrik pou li menm, pou Moussignac e pou administratè isi a ki te an difikilte, M. Jean Patrick, ki te renmen ki Sen Patrik, m mete tout sen sa yo devan yo. Sen Pyè, Sen Wòk dezèmit, Sen Loran, Sen Vensan Pòl, Sen Jak Majè, Sen Nikola, Sen Pòl Apot, Notdam de la Caridad, Sen Jid e Sen Simon, Sent Bènadèt, Sen Jak e Sen Filip, e Sen Iv. Semèn sa e semèn tout avoka alonè, Sen Iv. Le 19. Le 19, men tout semèn nan nèt, nèg yo alonè, men ap di nèg e pa lè fèt la sèlman, lè jou sen pou yo mete sen sa alonè, paske se yon gran, li te yon gran avoka, li vin patwon dè zavoka. E Sen Maten, Sen Maten tou, Sen Iv osi, n ap salye. Sen Jan Batis, Sen Jan Levanjelis, lè twa zakanj, Gabriyèl, Mikayèl, Rafayèl, lè wa May, Mèlkyò, Gaspar, Baltaza, Desalin, Kristòf, Petyon, Kapwa Lamò, le kasik Anri, larèn Izabèl de Kastil, la Katolik, larèn Anakawona, tous les héros de la guerre de l'indépendance, Sen Dominik, Sen Ven, Sent Mari Madlèn, Sent Andre Pòl, Sent Woz de Lima, Sen Maten de Porès, Pwomèt Danton, Sen, bon, gen yon nouvo sen, Charles Foucauld, ke Pap Franswa vient d'élever au rang de saint, yo kanonize misye, gran entèlektyèl, donk, misye vin sen, li te byennere, li vin sen, y akeyi yon nouvo sen. E Sen Franswa d'Asiz, Sen Franswa Sal, Sen Franswa Xavier, Sen Klè d'Asiz, byennere Pè Tousen, n ap tann ane pwochèn, fò pap la fè misye sen tou li menm, li poko vin sen. Sen Teresa de Calcutta, lè Sen Sylvérin Pontif, Sen Gelay, Sen Gregwa Legran, Sen Pyè Legran, bon, Sen Kenèt, Sen Inosan, Sen Jan, Sen Pi 10, Sen Jan 23, le pape du Concile, le pape du Sen Jan Pòl 2, pou ou menm Jan Mona, pou madan Wilner, pou tout moun ki renmen sen sa, yon nouvo sen, yon trè gran pap, ki se revele osi yon trè gran sen, k ap batay pou peyi Dayiti, fò l akonpaye nou nan la libération, dans cette quête libératrice du pays. Et Notre-Dame de Lourdes, Notre-Dame d'Assomption, Notre-Dame du Cap, Notre-Dame des Douleurs, Notre-Dame qui défait les nœuds, Notre-Dame de la Merci, Notre-Dame de la Divine Miséricorde, Notre-Dame du Rosaire, Notre-Dame de Fatima, ki an trè two grann difikilte a Pènye, anba lavil la, menm Pènye menm. Se la chasse à l'homme, bandi yo fè lalwa. E se latè brile, politik latè brile. Dega sa y ap fè, se dega ki pi ke se dè baba, dè Vizigòt, bò dè Atila. Donk, bagay la twòp pou moun Pènye, tout moun Flè. E Sentklè ki anwo a la, bò akademi an. Yon zòn ki te trè pezib, an trè gran difikilte. Sen Jozèf, Sen Lwi Gonzag, Sen Lik, tous les saints innocents, tous les martyrs d'Ouganda, les saints apôtres, Sen Lik, Sen Mak, Sen Matye, e nou pa bliye Sen Toma d'Aken pou jan moun an rele, et tous les saints qui sont dans le ciel, mesye, bon. Avan ale, gen neve m, pitit madan Wilner, ki voye les 10 nouveaux saints ke pap la fèk kanonize. M te rete Fouco paske m abitye a Fouco. Se le 5, 15, le 15. Wi, le 15, se pase la. Nan 15. Nan. Se Lazaro Devasayam Pillai, César de Bus, Luigi Maria Palazzolo, Giustino Maria Russolito, Charles de Foucauld, Maria di Jesus Santo Canale, Marie Rivière, Titus Branza, Maria Domenica Mantovani, epi Maria Francesca di Jesus Anna Maria Rubatto. M gen enpresyon twa ka se italyen. Italyen, espanyòl, italyen. Italyen, italyen. Antouka, mèsi Rolse. Mèsi Rolse. W ap tras manman, madan Wilner, li. Kòm madan Wilner di pye latè. Mèsi Rolse. Msye, madan Wilner voye msye nan legliz la, msye ay fè pè. Non, i twò ta. Twò ta dans un monde. Nonm nan gen madanm, pitit, fwaye. Il a déjà pris femme. Fanm e anfan kounya. Te gon malad ki di doktè, je di, doktè, à 40 ans, je pris femme. Lontan pou marye, fò te gen moman la, fò gentan gen kay. Tout bagay, tout bagay, tout bagay. Alò, an atandan, e ban m salye majistra Kobi, ke nou pa wè kèk tan. Se yon plezi. Nèg pa. Èske w al nan komin ou? Oh, se sa m pral pwofite di w. Bon, m ap salye w Jean Mona. Malgre se yon vizit koutwazi, malgre nou pa wè lontan, men m pa ta ka nan peyi a pou m pa pase vin di w yon ti bonswa pou efò w fè nan sosyete a, pou batay ou. Mèsi, nèg pa. Nou toujou sipòte w. Men, malgre tou, nou konnen nou p ap pa pase nan komin nan. M jis pase di w tou ke moun yo p ap viv. Sa ou pa aprann nou anyen. Site Solèy pa gen vi. Mwen, apre konsta m avanyè, ke m wè pa gen vi anndan komin Site Solèy. Moun yo p ap viv, kote site a, Site Solèy ki yon ti, yon minim komin pa rapò avèk popilasyon, men sa w wè k ap pase anndan Site Solèy, genyen plizyè Matisan anndan Site Solèy. Kote menm popilasyon an pa ka ale nan yon lòt blòk, soti nan yon lòt blòk, ale nan yon lòt blòk. E divizyon total ke pou enterè detwa moun k ap regle enterè pèsonèl yo. Men nou, jounen jodi a, n ap pwofite di moun sa yo ke li ase, yo fè popilasyon an soufri twòp. Se pou yo mete enterè pèsonèl yo de kote pou bay popilasyon an aksè pou l viv. Li pa ka egzile de pwòp kay li. Alò, jounen jodi a, se sa nou pase di w, Jean Mona, men malgre m pa t ap fè entèvansyon sou sa, men nou oblije paske nou wè soufrans moun yo. Bon, avèk, malgre tout lanmou w genyen pou Site Solèy, ou konnen mwen m gen yon pwojè pou li, Site Solèy. Wi, paske Site Solèy, tankou m wè yo fè sa plizyè kote nan mond lan. Pa egzanp, si w al Miami, prèske pa gen Little Haiti ankò. Bagay kote malpwòpte, sesi, sela, yo transfòme l. Brooklyn. Se menm bagay la. Brooklyn, m sezi, wi. Tout kot bilding, bagay ou te konnen k te un petit peu sal. Non. Yo achte yo, fè yo transfòme yo. Site Solèy, se yon zòn ki bay sou lanmè. Se on bagay, si w eksplwate l pou, se on, epi tou prè ayewopò. Wi, bon, e sa m pral di w la, Jean Monard. Tou prè ayewopò, sa vle di se de gran chèn dotèl. Ki pou ta la. Hein, Merilien, ke w ta dwe gen la. Yo pa, nou pa ka fè yo pa eksplwate li. Labou sa a m te wè, e m pa janm bliye foto sa a. Èske se pa t on jounalis fransè ou swis ki te vin isi, epi l ap gade Site Solèy, li fè foto, e kote timoun te nan on rigòl labou. Epi li di anba, si la terre était ronde, elle s'arrêterait à Cité Soleil. Sa vle di, sa l wè a, se t ap bout latè. Dènye bout latè. Pa ta ka gen, pa ta gen pi mal ke sa ankò. Pa t ap gen tèminis, pa t ap gen lòt bagay. Bon. Bon, konnen m te nan radyo nasyonal lè sa, nan zane 80, brèf. Si la terre n'était pas ronde, elle s'arrêterait à Cité Soleil. Sa vle di, e t ap bout latè a sa. Se yon jounalis radyo. On gwo koze, wi. Yon repòtè k ap fè repòtaj sou Site Katon. Se de bagay ki make m, de fraz sa a pou Site Solèy, avèk lè Martelly eli. Jounal Le Monde en France di, fòk se on pèp fou ou totalman dezespere ki pou chwazi fè on bagay konsa. On pèp ki fou ou totalman dezespere. Kòmsi l pa gen espwa ankò. Depi w mete on nonm konsa prezidan, fò ta tonbe la. Wi, men fò nou note ke Martelly te an senkyèm pozisyon. Se Clinton, Madan Clinton, ki presipite l an dezyèm pozisyon. Lè sa m t ap fè dis. Avè l. Donk, m panse ke dèfwa nou. Men popilasyon te ka leve. Nèg elit peyi a yo te ka di non. Lè sa m te nan radyo Solèy, m te nan radyo Twopik, m te poze pwoblèm nan, m di pou sa pou nou pran bagay sa. Trè byen. M panse ke, 1, se yon okazyon pou di ke eleksyon dwe yon egzèsis de souverènte, se pa lè. Pa dwe, sa l ye. Se sa menm li. Sa l dwe ye. Lakay li pa sa. Dwe, se sa l ye. Lakay li pa sa. Li poko sa. Fò n batay pou ke lè gen eleksyon, n ta di estrikti ki la pou n ta di òganize eleksyon yo, se pa blan ki gen kontwòl li, e fòk dezòmè se nou menm ki finanse eleksyon pa nou pou ke nou ka gen kontwòl sou li, pou pa gen yon bagay tab de de tabilasyon. Tribilasyon, pèp la, tab de tribilasyon, kote se la blan rasis yo te di ay fè tout magouy pou kapab di fè pèp la nan sa l ye la. Sa vle di ke Martelly se kòman rezilta travay vagabondaj, malveyans Clinton, lè Clinton, e tout ta di moun ki te de bwa kwaze, e tout moun tou yo te bay kòmand pou apiye Martelly. Paske bò isit, n a di ke blan gen kontwòl anpil nèg, donk gen de moun k apiye, m te sezi, m wè ki t ap apiye Martelly. E jounen jodi a, m gen yon sètèn fyète, bon, kontantman, lefètke m wè de pastè anndan Konpa ki leve vwa yo, ki pa kosyone sa k ap fèt la a. M panse ke tout lòt pastè. Men si w kosyone sa la, ou pa moun Merilien, ou pa mete pou viv. Tout lòt moun ki nan sektè relijye a, ki poko pran konsyans, ki pran bò kote Konpa a. E dayè, nou gen yon liv ki pral soti, tèks Konpa a ap figire nan liv ki pral soti, ki titre Haïti face à l'hypocrisie et la mainmise génocidaire des puissances impérialistes. Tèks sa a ki rasanble plizyè tèks de plizyè òganizasyon, plizyè pèsonalite ki zanmi, zanmi, yon vwa kolektif, yon vwa kolektif. Bon, fèt, se si n ap fè pou l ta ka nan liv an foli. Donk, m panse ke tèks sa pa ladan l. E m panse ke jounen jodi a, fò n reflechi sou, m ta di, ki konsekans enjerans meriken gen bò isit, sa, misye se pwodui, se konsekans enjerans meriken k ap fè e defè nan peyi a. Ki ban nou sa. Epi fò disparèt kòm pèp. Ki bay sa. Se finalite a sa. Nou fè disparèt kòm pèp. Si w pran nonm sa ki la kòm premye minis, ki twite a. Pa pran pòz bliye non l. Se politik w ap fè. Wi. Fòk ou pa meprizan. M pa meprizan. Tu dois pas être méprisant. Tu fais de la politique, tu cites son nom correctement, sans mépris. E se pa sa. Sa l fè yo meprizab. Non. Sa l fè yo trè meprizab. Non. Menm kan sa, tu dois garder ta hauteur. Mwen, non, non, mwen menm, m panse ke m dakò avè w an se sans, men. Non, rele l. Men, m ka bliye non l. Li tèlman fè. M ka bliye non l, wi. Ou ka bliye non l. Li Ariel. Men jounen jodi a, se okazyon tout moun di ke Gon bagay, alò, misye poko fè li di nan Ezayi, malè a toi Ariel, menm Labib meprize l. Ya. Malè a toi Ariel. Pa di, pa repete sa ou menm. Bon, bon. Misye fè konferans de près nan okazyon selebrasyon jounen nasyonal ansenyan an, e 17 me, e nou kontinye ankò voye yon kout chapo bay tout ansenyan k ap, e m ta renmen ou pase mizik ansenyan an, e ke gwoup Jeremi an fè, paske demen se jounen ansenyan an, m ta chache l pou chache l, ki montre ke. Ou te planifye sa, ou annik rete ou ta renmen pase mizik. Sitwayen sa bay pwoblèm. M pa konprann. Radyo kounye a bagay la se yon blag li ye. Ebyen, ok, avèk pèmisyon, kanmarad, ok? Misye ba w pèmisyon pou nou pase l pou, paske m panse se yon gwoup ki rann omaj byen merite ansenyan yo nan, m ta di an prelid, e m panse demen se li k ap fè tèm emisyon an demen, paske se jounen nasyonal ansenyan. Se sa m imajine, kòm se ansyen pwofesè, yon nèg ki te pwofesè toujou pwofesè. E m panse ke la se yon lòt pwofesè. Non, sa se yon lòt bagay w ap diskite. Non, m pa gen pwoblèm non, nan sa w ap di a, men se jan ou vin ap di. Ebyen, ok, ok, avèk pèmisyon, kanmarad. Mentnan, alò, nan konferans sa, te gen twa gran pwen. Premye pwen an, se prezante pwogram ki, aktivite ki ap fè, ki kab nan pwogram sila. Nou genyen, sètadi, yon jounen aktivite k ap kòmanse Pòtoprens, nan Kiskeya, de 9 è a 3 è, kote n ap genyen 1, n ap gen aktivite de deba, e tèm ki sanse retni, se Jacques Sylvain Alexis, symbole de citoyenneté pleine et engagée. E nou gen plizyè entèvenan k ap genyen pou debat tèm sa. Nou genyen ekonomis Camille Chalmers, nou genyen doktè Jean Reynold Buteau, nou genyen, bon, lekriven ki poko konfime prezans li, se ekriven, kòman? Ki bò li ye, ki bò? Alò, li nan C3, e Xavier, Marc Xavier. Marc, Marc. Xavier, ki poko konfime avèk mwen menm kòm sendikalis ki ap genyen pou debat tèm sa. Men n ap genyen cho tanbou, n ap genyen mizik, n ap genyen ekspozisyon tout liv Stephen yo, ke ekri politik yo. Ah! Ke ekri. E C3 te voye yo pou mwen, mèsi. Mèsi C3 Éditions, mèsi Fred, ki menm voye plis menm. Li voye d'Alembert. Se byen, se byen, se byen. E ap genyen, m ta di, liv pa m nan, ap genyen liv Trouillot a, ap genyen liv Erol la, etsetera. Ap genyen Tout sou sitwayènte. CD, wi, sitwayènte. Ap genyen CD Kèb la, sou santenè Jacques Sylvain Alexis an, ki pare, ki ap la. E a lokazyon jounen nasyonal ansenyan an, tout etidyan, tout elèv, tout ansenyan, tout jounalis ap jwenn liv sa yo a mwatye pri. E tout lòt moun k ap pote kole tou, k ap travay, ap achte yo tou. Mèsi Deco, mèsi. M ap tounen Deco ki ban m anpil lòt sitasyon nan bagay sou Site Solèy la. Dakò. Ke otè sa a te di, li di lè l ap vizite la grande rue de Port-au-Prince, j'avais l'impression de marcher au milieu des morts. E l di si la terre était plate, la Saline aurait été son autre bout. Nou te di Site Solèy te ap yonn. Ya. Se terib. Donk, n ap genyen, n ta di fèt, tout les ekspoze, e n ap genyen dezyèm evènman, se ouvèti 10 fowòm sou sitwayènte, 10 fowòm depatmantal ak yon fowòm nasyonal sou sitwayènte avèk sou èv konba politik Alexis an, kote nou pral, n ta di, pandan 1 an, reflechi sou ki lekòl nou gen la a, ki sitwayen l fòme, ki lekòl nou genyen pou fòme sitwayen ke nou bezwen pou konstwi Ayiti ki pèp la pote la a, Ayiti ke Jacques Sylvain Alexis t ap goumen pou li an. Ok. E se pou dekouvri, se pou pèmèt ke nou dekouvri Jacques Sylvain Alexis. An kwa èske Jacques Alexis, ki se yon militan, ta di hors pair, yon militan ki te kwè nan etid, yon militan ki te kwè, ki te angaje reyèlman e ki pa t yon amòf, yon militan, ta di, ki te livre l, ta di, kò e am nan goumen an. Jounen jodi a, yo di nou pa gen de modèl. An kwa èske jounen jodi a, Jacques Sylvain Alexis kapab sèvi de modèl pou jèn nou yo ki jounen jodi a k ap angaje an politik, men paske yo gen ti enterè mens ki ap defann, se pa le peyi ke yo wè. Donk, m panse ke se okazyon pandan 1 an sa a pou nou soti avèk yon bagay klè, modèl klè lekòl nou bezwen, modèl sitwayen ke nou bezwen an, e fè dekouvri Jacques Sylvain Alexis, e rive a kreyasyon chè Jacques Sylvain Alexis, e fè ke Alexis ansenye nan lekòl yo, pou ke jenès eskolè, inivèsitè a, piblik la ka dekouvri, m ta di, tout trezò ki kache nan Alexis, e ke jounen jodi a, piske Alexis pa ansenye bò isit prèske, donk, nou pa kapab benefisye de yo. Donk, n ap gen ouvèti de fèt fowòm sila yo demen, nan kad jounen nasyonal ansenyan an. E nan chak depatman ap gen fowòm, sa ap gen de deba ki presede fowòm yo. Dezyèm pwen nou te gade, nou te gade sitiyasyon lekòl. blokaj aktivite eskolè yo nan anpil zòn. Te gen zòn twazyèm sikonskripsyon deja, men depi 3 semèn, plis pase 3 semèn, genyen, n ta di, zòn Laplèn ki bloke. E nan fen semèn ki sot pase la, gen kèk lekòl ki te kòmanse reprann. Men depi samdi, gen jeneral Lanmò 100 jou ki voye yon voice ki di ke si yon moun nan lari, se moun pa l li ye, l ap fè, l ap tou rache, l ap tou fè l sal, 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 sa l abitye fè yo. Ki fè gen anpil lekòl, tout lekòl yo fèt yon ti jan bloke. Donk sa panse ke e nou menm. Nan ki objektif? Ebyen, je di, non. Non, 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 non. M pa twò konprann. Donk, depi l jwenn yon moun nan lari, l ap dekapite. L ap fè, li di tout moun se chita lakay. Lòd li bay, fò tout moun chita lakay. Poukisa? Paske li ka fè pale, li, se li pou ka di, poukisa? Epi se chèf. Li mèt dè vye, mèt dè vye dè byen. Se sa li ye, wi. Ou wè nan Pènye, se sa k fèt la. Donk sa ke mesye yo, tanke ou gen rejim PHTK, tanke Core Group o kòmand, se sa w ap genyen. Alò, se domaj nou pa t kite m fini a lide m sou pwojè m gen pou Site Solèy lakay ou. Enpòtan. N ap fini rapid, soumèt mwen, pou m konkli sou sa. Donk, nou di ke jounen jodi a, nou tande gen yon slogan ase enteresan, lekòl pa ka tann. Slogan lekòl pa ka tann nan. Donk, nou kesyone, èske lekòl, n ta di, ki nan Site Solèy, ki nan, kòman, Laplèn yo, ki bloke depi 3 semèn, lekòl Gran Ravin, lekòl Matisan, Fontamara, èske yo pa nan lekòl, yo pa konsène pa slogan lekòl pa ka tann nan? Jis nou di tou ke Nesmy Manigat kòm minis, se pa slogan pou l voye, se aksyon ki dwe fèt pou lekòl sa yo louvri kòrèkteman. Dezyèm bagay n ap di, jounen jodi a, paran, direktè ki jounen jodi a nan tray sa a, donk yo bezwen bon akonpayman, pa sèlman diskou. E n ap di ke, nou di ke gang yo se ouvriye politik PHTK, Core Group, donk pa bezwen gen gwo espwa ke rejim sa a ka pote repons, piske li pa koupe branch sou la, sou chita. Donk, men sa fè ke fòk genyen kole zepòl pou nou fè soulèvman popilè sa a, pou nou enstore yon lòt rejim politik avèk de moun kapab e de moun ki pa sou lobedyans Core Group pou aplike, pou n ta di konkretize e kòman pwojè kriminèl detwi peyi a. E dènye pwen nou te wè, se kesyon negosyasyon. Nou wè ke Ariel ki te di ke Montana ap fè jwèt tè. Ap fè jwèt tè. Ariel ki te di, ki te bay ofe de resevwa le 14 février dernier a Montana, toudenkou, misye pète pye kouri, l al choure lakay Magalie. Pou l al mande tèt a tèt pou yo chache solisyon pou peyi. Donk, alò, nou mande m, sa k pike Ariel? Èske Ariel toudenkou, m ta di, vin, m ta di, vin on moun ki gen sansibilite imèn e ki, kòman, pran konsyans de on sitiyasyon terib ke n ap viv e ke li vle pote kole? M panse ke nan sa nou ye la a, chita tande ak Ayisyen an granmoun, ki san pase pa sou dikte blan rasis yo, se yon bagay ki nesesè pou nou sòti peyi a kote li ye la. Men sa Ariel fè la, pete kouri Ariel fè, li tonbe lakay Magalie an, èske se paske se sa ki motive l, oubyen se yon kòmann blan ba li ki cho nan men l, kòmann sa fò l kouri al livre l? Èske w konprann? Oubyen tou, kòm gen somè Lèzamerik ki an pèspektiv. Mentnan, kòm yo di, yo pwopòz, gen peyi yo pa vle envite, paske peyi sa yo pa gen demokrasi, eksetera. Demokrasi jan yo vle a. Donk, ann Ayiti gen demokrasi, en. Y ap gang, ap, kòman, kidnape, ap vyole, ap boule kay tout moun, avèk sipò Core Group meriken, eksetera. Genyen, Merilia, eksetera. Je peux te poser une question? Èske ou dakò avèk rankont Magalie Ariel? Se yon bèl kesyon. Se yon trè bèl kesyon. Gen de bagay. M panse ke. Paske se paske m konnen w nan Montana. Fò n kesyone. Dadi pete kouri Ariel la. Sa k dèyè l? Sa k dèyè l, ou konnen l. M ka ba w repons lan. Ede m pou mwen. Mwen di l nan ranmase samdi a. Somè dèzamerik ap rive, donk li bezwen rive a yon bagay nan men n. Non, pa yon kouvèti, li bezwen rive a yon bagay nan men n. E sa vle di yon bagay ki pou konsomasyon entènasyonal. Pou jis mwen, Jovenel te renmen fè sa tou. Chak lè Jovenel pral bagay pou l wè l lanson, li ouvri bra l pou l al fè diskou, pou l di, ekout, nan peyi n, bagay, nou gon pwosesis de dyalòg. L ap chèche yon sòt d'onorabilite. Se onorabilite l ap chèche. Mwen menm, gen de bagay. Bon, alò, non, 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 sa, m pa kwè, ekoute, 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 m poko fini. Dakò. Sa se yon aspè. Petèt osi, petèt osi, ke paske si m ta nan plas Ariel, 60 konbyen? 71, 72 an? Si m ta nan plas Ariel, pi gwo preyokipasyon m t ap gen, se kite yon trè bòn imaj, paske nan laj ou ye a, se fè lajan, jan w ap di an, m pa kwè se sa k pral, ki ta dwe preyokipasyon w. Bon, sa w pral fè avè l a laj ou ye a, ou konprann? E kisa? Donk, m panse pi gwo sousi l, se ta pase nan listwa kòm moun ki reyisi kwape gang yo, meton, non. Ou bay misye anpil tit wi la. Ou pa swiv demach mwen an. Paske m swiv li ki fè m di sa. Non, ou pa swiv li. Mwen di, men sa l ta dwe. Donk ou pa ka di m, ou pa ka di m ou swiv li. Si w te swiv li, ou pa ka kritike l. M pa di w li gen èn. M pa di w li gen èn. Se ou pa nan sa m ye a menm. Tout moun konnen l mal pati. Mwen di, nan laj on nèg konsa, se sa ki ta dwe Fò li ta yon moun nòmal tankou nou. Tande, tande, non Dofen, li pa yon animal, c'est un humain. Ok, e moun ki apwoche l, moun ki apwoche l yo, yo pa gen opinyon pa w la. Ok, donk chak moun gen apwòch pa w de moun. Se pa vin chita ni joure k ap pral rezoud pwoblèm nan. Tande, donk m panse se sa k ta dwe preyokipasyon l. E sa k fè mwen menm, m gen defo sa a, m gen le bénéfice du doute, jiskaske l pwouve m ke l de mauvaise foi. Petèt ke. Li pwouve l deja, hein. Petèt ke, petèt, bon, apa, petèt ke nan demach li avèk Magalie an, petèt ke l gen dwa vin rann li kont ke wout li te panse l ka fè pou kont li a, an solis, an kavalye sèl la, epi li wè, li wè se yon wout k ap mennen l vè lechèk total. E ke petèt ke li te gen dwa anvi pran yon lòt direksyon, nou pa konnen. Ou konprann? Èske w fè yon pwojeksyon? Yon pwojeksyon sou li. Kòm ou menm, kòm moun k ap reflechi nòmalman, ou wè se sa. Se yon pwojeksyon ou fè. Pwojeksyon sa a pa fòseman koresponn. Evidaman, evidaman, m pa janm di se li. Se sa m dakò avè w. Non, m pa janm di se li. Yon moun ki nòmal, sa w di an, se egzakteman sa l ta dwe fè. Bon, mwen menm, sensèman, m anvi konn a kisa l vini. Paske Ariel ta fou pou l ta vin ofri Montana de ti pòs epi l konnen l rezoud kriz. Li ta fou. M anvi konn a kisa l vini. M anvi konnen. Donk se sa k fè mwen menm, m vle ba l le bénéfice du doute sou demach li a pou m wè a kisa l vle abouti. Èske w konprann? Ou poze yon kesyon ki fondamantal e mwen te eseye reponn li nan konferans de près m gen la. Nou di ke premyèman, si rankont ak Magalie a se yon estrateji pou ale vè bagay la, nou pa gen pwoblèm. Men li gen ladan pwoblèm pa l. Montana pa gen chèf de fil. Se yon ekip li ye. M wè Cyriaque di sa, OPL. Trè byen. Se yon ekip ki endinye pa rapò a sa k ap pase la a, ki pa dakò ak enjerans jenosidè e Core Group e meriken ki vle ke fò Ayisyen pran peyi a an men pou nou pran desten nou an men. Se sa l ye e si w li tèks Montana se sa l di. Donk pa gen yon de moun ki chèf de fil e ke moun sa yo depi w chita avè yo, ou chita ak Montana se fini. Pa gen bagay konsa en. E menm Magalie pa ka sipoze antre nan lojik konsa. Li si se yon estrateji pou rive yon bagay, pa gen pwoblèm non. Men, fò se sa klè. Dezyèmman, Montana gen, m ta di, enstans, li gen KMT a, li gen BS la, ki bagay ladan l. Genyen, m ta di, les élus, gen de eli. Donk, eli sa yo, si gen negosyasyon k ap fèt. Se menm pawòl Cyriaque la w ap di la, wi, non, Dario Cyriaque. Nou rankontre ak BS la, nou di sa deja. Nou di yo ke pa gen negosyasyon. Wi, pa gen negosyasyon k ap fèt an deyò de twa enstans, tout enstans ki nan Montana yo, pou ke bagay la fèt nan transparans. Donk, sa vle di ke si kòm endividi ou antre ladan l, yo ka boule w. Yo ka boule w, wi. Yo fè ke gen de Je repose ma question. Ou dakò ou pa dakò? M dakò pou, non, m pa dakò. Mwen m di w sa wi. Ou konnen m pa ka reponn kòm pwofesè filozofi, m pa ka reponn wi pa non. W ap agimante pou m ka ba w la. Mwen m di w si sa se yon estrateji pou pèmèt ke nou abouti yon bagay. E si se pa kòmann blan li ye, m pa gen pwoblèm ak sa. Men si, paske gon bagay k ap pale, gon afè eleksyon k ap pale. Pèp la mande tranzisyon ripti pou baz konstitisyon Ayiti an. Blan mande eleksyon dan limedya pou l ka mete yon lòt Martelly nan figi nou. Men Montana te pran prekosyon pou ke, en, tranzisyon ripti ke pèp la mande a, nou te ladan l, e Ariel pa ka solisyon, Ariel fè pati di pwoblèm. Tout sa pou nou poze, e Montana te poze yon seri de kritè pou chita, pou ke chita sa yo abouti a yon bagay, fòk kritè sa yo respekte. Se bagay n ap di tou. Donk, ekip Montana a, enstans ki nan Montana yo, se yo ki dwe deside kòman y ap fè negosyasyon an. Se pa yon moun oubyen de grenn moun nan BS la ki dwa deside l, paske Montana se afè nou tout li ye, afè peyi an. Se sans sa m panse ke si yo yon estrateji espesyal pou debouche yon bagay, pa gen pwoblèm. Men, se yon bagay ki fè pwoblèm, nan mezi ou la manke transparans. Donk, fèt, lè se de moun ki rankontre, m pa konn sa k diskite. Donk, m panse ke lè genyen, n ta di, fèt larèg, fòk, n ta di, tout enstans. Bon, alò, mwen menm, si m te nan plas nou, m pa t ap enkyete m le moindre du monde ke Ariel wè avèk Magalie. Pou plizyè rezon. Magalie se yon moun ki sifizamman entelijant pou l konprann sa w ap di yo la. Ke l pa ka angaje Montana. Lwen de la. Lwen de la, l konnen l pa ka angaje l. Se yon estrateji. Se yon estrateji. Non, non, mwen panse. Alò, sa k gen danje ladan l? Yo la vle erije Magalie oubyen lòt ankò an chèf de fil pou ke, pou yo menm yo genyen, depi chèf de fil sa yo, se fini. Donk, kòman se fini an? Pou yo menm, yo ta vle konstwi sa, wi, men konstwi yon bagay atravè de moun oubyen twa moun, oubyen moun sila yo, se yo ki rezime Montana, e ke moun sa yo fèt, kòm ou konnen li pi fasil yon grenn moun, de grenn moun, pou ta pran ou vire lòlòj li, ke lè se yon ekip. Donk, m panse ke yo menm tou, yo ase granmoun pou yo pa kite yo ta pran yon jwèt konsa tou. Èske ou konprann? M panse ke se sa ki fè ke, m panse ke fòk gen dè prekosyon ki pran pou, n ta di, nou pa fè jwèt blan an, yo pa antre nan okenn demach ki boule yo kòm, ni kòm, n ta di, pèsonalite politik e ki devyatwa. Bon, mwen menm, écoute, mon opinion là-dessus. E li pa menm konnen menm vwa pou l ta jwenn ni. Mon opinion là-dessus. Strateji ki koresponn a filozofi batay ou, pa filozofi ou anseye a, non, a filozofi batay ou, se te, kòman m ta di sa? Gon ekspresyon, wi, ki di se pati a zewo. A zewo, se taboula rasa. Taboula rasa, Merilien. Non, ou pa ka fè de bagay alafwa. Fò w fin suiv mwen. W ap ekri mizik la pou misye jwenn. Redi l ankò, non, redi l. Onore pwofesè yo, mizik sa. Onore pwofesè. Èske w sonje kiyès ki fè l? Ah, w ap jwenn li. W ap jwenn li. Paske m wè toutotan yo pa chèche mizik sa a pou ou, w ap tèlman distrè, Kobi. Onore pwofesè. An kreyòl, wi. Onore an kreyòl pou ekri l. Ok, Merilien. Bon. Enben, mèt pran poz paske w ap regle lòt afè w. Ou menm se taboula rasa. Se tout moun ale, epi ou mete yon tranzisyon de rupture sou pye, epi fè pwosè, jije moun, etsetera, etsetera. Se sa lideyal. Men, an politik ou pa ka fije non plis tou. Et il faut avoir les moyens de sa politique. C'est évident que Montana n'a pas les moyens de sa politique. Pas tous les moyens. N'a pas les moyens de sa politique. Tous les moyens. Sa Montana vle fè a, sa Montana vle fè a, li pa gen mwayen pou l fè l. E se sa l vin konprann tou, ki fè l rantre nan yon lojik negosyatwa, ke gen de moun ekstremis tankou Merilien. M pa ekstremis. Ah. Poukisa nou pran ekstremis lan tankou yon bagay negatif la? Ou konn sa ekstremis lan vle di nan sans politik du terme, Merilien? Se yon de fòt konviksyon l vle di pou mwen. Donk m pa konn poukisa w vekse pou yo di w ekstremis. Ou se yon ekstremis. Ou se yon ekstremis, ou, tu n'es pas partisan du compromis. Non, non. Pa di konpwomisyon. Konpwomisyon. Ou pa patizan konpwomi non plis tou. Gon bagay Jacques Stephen Alexis di. Fò w pa devye m nan sa m ap di a non. Ou pa ka reprann mwen non. M pa reprann ou. Li di ke la politique, c'est la science du possible. Science du possible la. E gen youn ki di c'est la science du compromis aussi wi. Wi, m pa gen pwoblèm ak sa non. M pa gen pwoblèm ak sa ditou. E se konpwomisyon an. Pa pale de konpwomisyon, men pa gen moun ki ka antre w nan konpwomisyon. Wi, depi mwen m dakò. Alò fò w eksplike moun yo, m pa wè poukisa w ap pale de li. Konpwomisyon se magouy, se dezòd, se vagabondaj, se vye plan, etsetera. M pa wè poukisa w bezwen pale de li, yo pa t ap janm pale w de konpwomisyon. Oke. Donk, lè nou vin wè nou pa gen mwayen politik nou, mesye, kisa k mwayen politik nou la? Nou fin fè Montana, nou fè eleksyon, nou met 2 zeli, nou pran lari a, epi lari a, menm si se pa fòseman par lèzam, nou chase Ariel et toute son équipe au pouvoir. Ou pa gen mwayen pou fè l, ou oblije rantre nan konpwomi, nan negosyasyon, nan diskisyon avè l. Alò se sa m di w ke fòk ou reyalize ke jounen jodi a, gen yon feblès a se nivo. Piske feblès la egziste, pa krache sou negosyasyon. Non, m p ap fè sa. M p ap krache. Hein? Non, m p ap krache sou negosyasyon, non. Men m di fò w fèt de la fòm qu'il faut pour que yo abouti. Sa w rele fòm nan? M panse sa k ap fèt la, se pa negosyasyon li ye. Se yon pwosesis. Se inisye y ap inisye yon dyalòg ki pou mennen n nan yon negosyasyon politik. Se sa l ye. Paske Magalie konnen l pa ka negosye pou kont li. Hein? Dayè, yo te kòmanse avèk BSA. Li pa t ap janm rive Magalie. Merilien kite l nan poz la, n ap chèche l paske bagay sa a fò ou prèske gate emisyon an nan men m. Wi, n a chèche l nan poz la. M te konn mizik la wi, Honoré pwofesè, m te konnen. Chak jou m pase kè nan men yo. E m panse moun ki konn tit mizik la, voye l pou nou paske m ta renmen ansyen yo tande l nan lavèy jounen nasyonal ansenyan. E se de mizik ki merite pou n tande. Honoré pwofesè yo, se yon gwoup Jeremi, se non l bliye, ki fè l. E chak jou, m pase yon kè nan men yo, y ap. Ok, alò. Mwen si ou jwenn li. Merilien. Ya, n ale. Mwen. M ap swiv, m ap swiv, m ap swiv. Epi, journée des enseignants, se demen. Ya. Ah ben, ok. Kounye a la, kòmsi Ok, ok. Epi pwofesyonèl pa aji konsa, yo pa nan mikwo a pou fou ap chèche mizik. Ou te konn sa, w ap vin bonè, ou vin jwenn ak Olson, epi y ap chèche mizik ou met la pou ou. Donk, ou konprann? Epi w ap gentan, w ap gentan, ou pa bezwen. Dakò, dakò. M gen enpresyon misye strese pou mizik lan, l poko ka jwenn nan. Wi, alò, m vle tounen avè w, Kobi, sou Site Solèy. E ki te rele Site Simòn. Ou konn istwa l? Wi, trè byen. Ok, se majistral. Ki te rele Site Simòn, e lè yo fè l la, se te nan yon bòn lojik. Se te nan yon lojik, Dofen, ou konnen sa tou, se te yon site ouvriyè. Se te yon site ouvriyè. E, men potko gen devlopman sa a n te genyen, paske zòn nan te yon zòn ki menm endistriyèl. Li te genyen Haitian American Sugar Company, ASCO, etsetera. Yeah. Li te yon zòn endistriyèl, sa vle di li pa t menm yon zòn rezidansyèl. Duvalier vin fè pak la. E Jean-Claude. Wi, Jean-Claude, Jean-Claude. E non, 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 se sou, se Duvalier, se sou Duvalier l kòmanse. Se Duvalier l kòmanse. Non, sou Duvalier l kòmanse. Wi, sou Duvalier l kòmanse, Jean-Claude vin fini l. An soutretans. Non, se pa e zòn nan, se pa, alò, se pa Jean-Claude ki vin Mete mikwo a pi pre w, mete. Se pa Jean-Claude ki vin fini l, non. Monte, monte mikwo a, monte l, monte l. Site Simòn te kòmanse. Non, m ap pale w pou pak la. Se pa de sa n ap pale, pak la, pak la. Ok, ok. Se misye Lebert Jean Pierre. Mèt la Alò, te travay ladan l. Depi lè sa a, soutretans se prèske eksplwatasyon. Malere p ap touche, malerèz k ap p ap touche. Salè de mizè. Se yon salè de mizè. Yo vin wè. Souzanplwa. E yo vin wè ke moun k ap travay yo la a, si yo gen pou yo deplase trè lwen. P ap bon pou yo. Ti monnen yo ba yo a p ap ka. E se nan sa n ap viv, gen moun ki Kafou k ap travay pak endistriyèl. Ki pa ka lakay, travay nan moman sa tou. Yo vin fè, mesye, nèg yo soti pou kraze emisyon an nan men m Colson avèk Merilien. Yo vin fè site a. An reyalite, li bon, men se pa konsa pou l ta fèt. Site ouvriyè a, fò nou ta gen yon gwo espas kote izin yo la, faktori yo la, epi kote yo rete a, sa vle di se yon espas fèmen ki fèt pou sa. Menm jan l fèt nan kèk lòt peyi endistriyalize, li fèt ladan. Ya. Bati pa Leta. Men yo vin fè Site Solèy, Site Simòn anfas la. Epi, au fur et à mesure, se lanarchi, moun yo fè ti kay yo nenpòt jan, e pa drenaj yo. Pa gen salibrite, pa gen anyen, pa gen ijyèn, epi finalman, li vin tounen yon repè de gang ki vin transfòme l an jan l ye la a, jounen jodi an, ki se yon katastwòf. E lè w nan avyon, w ap gade anba, w ap gade l. Wè pa gen mwayen pou moun viv. Mwen reve ke yo fè yon seri de building ayè pou yo relokalize moun nan, epi gen yon konsòsyòm ki gen dwa mwen, gen mwen menm, Kobi Dauphin, k achte l. Te gen yon pwojè. K achte l, n achte Site Solèy. Paske li pa nòmal pou tout litoral la, nou pèdi l, tout bò de mè la, nou pèdi l, alòske nan tout peyi, menm la Sendomeng, menm la Sendomeng, bò de mè, se yon richès ekstraòdinè. E Site Solèy anpil, ou ka fè yon zòn modèn. Ki fasil. Modèn, se t ap raze l totalman. E ou imajine w, se ou sot èpòt la la, se 2 minit, 3 minit. 2 minit, 3 minit pou rive nan otèl ou nan site a. Èske w konprann? Ou raze l nèt, epi ou kreye yon zòn pwoteje, tankou Punta Cana, tankou Las Americas, e sa ke Jamayik la, kòman yo rele l menm? Montego Bay. Montego Bay. Èske w konprann? Ou fè zòn nan yon zòn modèn. Se ekstraòdinè. Gen de bagay nou ka fè, paske nou pa ka kite l jan l ye a. E pou al konstwi an wotè, an respektan lè nòm parasismik pou mete, pa nan zòn nan non sèlman, pou relokalize moun sa yo. Evite lojik. Depi w nan ti site, se ti kay, se gang ou pral kreye. Evite lojik ti kay, ti kay, ti kay. Wi, kesyon m ap poze m toujou. Men konnen pou, atann, majistra, m toujou reve pou nan kondominyòm, men m di Ayisyen ap bay pwoblèm, moun yo pa vle viv an kominote. Sa, se yon lòt mantalite pou al fè la. Men oblije fè kondominyòm yo kanmenm. Ceci est valable aussi, surtout pour La Saline. Lasalin tou. Fò nou reprann bò de mè a nèt, soti depi l kòmanse anwo kite Site Solèy la, wout 9, pou desann, pran tout Lasalin, Bisantnè. Bisantnè a, bon, se pou sa l te fèt deja. Se te pou sa l te fèt, bò de mè la, epi ale nèt, sove tout litoral la nèt. M kwè se yon pwojè Jean Mona ki t ap trè, trè, trè bon. Men m t ap kòmanse pa Site Solèy. Wi, li trè bon. M t ap kòmanse pa Site Solèy. Èske ou menm, pwojè sa a, èske ou menm, pèsonèl, e pa pou di pèsonèlman, y ap vle bay Leta santral la li menm vle tip de pwojè sa yo yo menm? Poukisa pou l pa ta vle l? Paske m sonje se te yon pwojè konsa ki te kòmanse pa sou gouvèneman Jean Bertrand Aristide la, ou wè boulva dèzameriken an te genyen Solèy 9. An majorite kay Solèy 9 yo, Solèy 9 yo ki te gen yon mache ladann, an majorite kraze deja. Ou konprann? M kwè se la. Ki bò Solèy 9 la? Solèy 9. Èske l bay sou wout 9 la? Yeah, se li menm. Nan zòn komisarya a? Nan zòn komisarya. Paske m wè kote kraze vrèman. Se te ray la ki te la, ki te rive jis Laplèn. e yo kraze an majorite Solèy 4 e Solèy 9 ki kontre. Se te yon pwojè konsa ke m kwè Aristide te genyen. Ke ki pa t fini. Men m kwè gouvènman ki te vini sou Preval la tou te gen yon mòd de pwojè konsa w ap di a. Ke ki pa rive reyalize. Se te, m kwè, a Taiwan, si m pa twonpe m, ke yo t ap pran anpil espas bò lanmè a pou yo te fè bagay sa. Malgre chak moun ki vini, yo di w men sa yo pral fè jodi, epi demen yo fè lòt bagay. Ayiti pa ka ret konsa non, Bondye. Ou kwè m ta mouri pou m kite l jan m wè l ye la. Nan mizè l ye. Kont sa la. Men m panse ke pwojè yo di a se bon pwojè, men sof ke fò ta evite. Fò nou pran poz la wi Colson, li 41. Ok, n ap bay mizik la, pwofesè yo. Yo jwenn mizik la? Enben lè n ap fèmen, n ap fèmen avè l. Mesye, m ta renmen fè ti kòmantè sou li. Ba li, ba li kounya non. Nou ba li, kanmarad. Se jou pwofesè yo, n ap. Ann ale l non. Ale. Mèsi, mèsi Colson Réjouis, mèsi a tout zanmi ki te gentan voye mizik la, m pa t wè sa, notamman Marjorie, nou salye w, mèsi. Hommage au professeur Galaxy de Jérémie, Galaxy Ben de Jérémie. Alò, wi, Chenal, Chenal Augustin, mèsi. E ki di m son an, si son an te amelyore, n ap fè yon jan pou nou gen pi bon son. Pi bon son, men se yon bèl mizik. Pou n ap mete l sou, ok, ok, son an pi bon lè a. Epi, yon ti kòmantè 30 segonn, Josué Mérilien, se ou ki te mande mizik la pou nou fèmen. Ya, bon, m panse ke mizik sa, li montre ke gen moun ki konprann pwofesè yo, Menm si gen anpil moun ki meprize, konsa, paske. Ou deja konnen l p ap 30 segonn, non, ou konn sa. Donk, m panse ke, menm fò misye pa panse 30 minit, m di tou. Non, se nou ki dwe, m ta di, travay pou chanje kondisyon ansenyan yo e bay pwofesè yo, m ta di, kòman, sa yo gen kòm, m ta di, konsiderasyon sosyal pou ankouraje yo nan metye a. Paske, kòm otè di l, mèt, pi gwo batay, ledikasyon, se manman tout batay. Si w pa gen bon edikasyon, w pa gen moun ki fò mennen goumen yo. Donk, se yon bagay ki fondamantal. Donk, jodi a, pa gen edikasyon san ansenyan, e pa gen, m ta di, peyi tou san edikasyon. Donk, ansenyan yo, yo sipoze genyen, m ta di, tout konsiderasyon sosyal e trètman yo dwe genyen pou yo fè djòb sa a kòmsadwa. Mèsi, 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 mèsi Merilien ki fè yon efò, l bay 15 minit sèlman. N ap pran poz la, n ap tounen avèk oditè yo. Majistra Koby, bon sejou, m espere n a rewè avan w pati. Mèsi bokou Jean Mona, e m ap pwofite di w kenbe la. Mèsi. E m pral kenbe w pi kout toujou fas a pwojè sa. Alò, on reklam, wi. On reklam k ap pale fransè, wi, di, Manmi, il faut tenir papa très court. Mèsi. Entèseksyon, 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 entèseksyon. Leta! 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 Ayiti pa pwodui bal, li pa pwodui zam. Kote bal sa yo soti? Kote zam sa yo soti? Pèp! Lè w pichon nan kò w, dlo nan je pa remèd. Sonnen lanbi, woule tanbou pou nou mande jistis pou prezidan Jovenel. Nou mande jistis pou prezidan Jovenel. Anmwey! Viv pou Jovenel! Nou mande jistis pou prezidan Jovenel, oligak kowonpi yo mete ak mèsenè politisyen ki gen foli pouvwa, krabinen, maspinen, toupizi, asasinen jou ki te 7 jiyè pase an. N ap mande otorite lajistis yo, lapolis, pou yo lage koukouwouy dèyè asasen tout plim, tout plimay. Pèp la dwe konnen tout moun ki jwenn lajan pou peye operasyon touye prezidan an. Nou mande jistis pou Jovenel! Nou mande jistis pou pèp ayisyen an! Pèp, leve kanpe! Yo pa sere dife nan pòch! Se te yon mesaj Kolektif pou Jovenel jwenn jistis. COJEP. Pou politik peyi a gade nou touye l wi. Pèp ayisyen, nou gen lontan n ap soufri, san n ap koule, grangou, ensekirite. Leve kanpe, pote kole, pote lide pou n jwenn solisyon. Fòk nou pale. Twòp kidnapin, twòp dlo nan je, enjistis pa ka egzije, enkonpetan yo pa dwe dirije. Mete tèt ansanm, pa rete bouch be, ann leve kanpe pou enpinite. Chomaj, lavi chè, ensekirite, ann rebwaze, ann nou edike. Pwofesè, elèv, granmoun, jèn kaleje. Fòk nou pale. Karan klou anvayi nou. Fòk nou pale. Koripsyon se lanfè nou. Fòk nou pale. Nou dwe defann avni nou. Fòk nou pale. Pou rekonstwi peyi nou. Yo, yo, mete pa l, mete pa m, mete pa w pou nou pale, mete pa l, mete pa w, mete pa m pou nou pale, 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 pale. Pa ke fè silans devan lamizè, pa ke fè silans devan kidnaping, pa ke fè silans devan enpinite, pa ke fè silans devan bandi legal yo. Pwojè pa w, vizyon w, lide w enpòtan anpil. Antre sou www.foknoupale.com.ht pou pote kole. Ansanm, nou pral bati demen miyò pou nou tout. When you call a Dell Technologies advisor, you get to talk to a real person. Someone who isn't waiting for their turn to speak, but who actually wants to hear what you have to say. So they can provide tailored solutions that don't fit every small business, they fit yours. That's what it means to really listen. For advice on everything from laptops to the cloud and solutions powered by Intel vPro platform, call an advisor today at 310-DELL. Walmart is the number one place to save money on groceries. Save $3 on 1 liter of Gallo extra virgin olive oil. Now only $5.97 at Walmart. Pou pran swen ti bebe yo. Ak tout lèt disponib. cherches à t'évader de la capitale, dans un endroit hors commun, qui t'offre le confort et la sécurité, fais un petit tour vers le sud, destination Jacmel. La ville réputée pour son architecture incomparable, ses routes parsemées de plantes sauvages, de chou black et de constructions en dentelle de bois. Puis cette odeur et ce bruit de vagues sur le long de la route de Lamandou, située sous les récifs rocheux tapissés de poissons multicolores d'une nature verdoyante. Si tu cherches un lieu paradisiaque sur la route de Lamandou, Chou Black's Pizza and Resto Bar. Un tout nouveau lieu de divertissement unique et personnalisé pour les amoureux de la nature, les sorties en famille, les rendez-vous amoureux et les rencontres d'affaires. Chou Black's Pizza and Resto Bar, c'est le restaurant aux diversités culinaires avec un open bar où vous vous régalerez de plats d'occasion, pica pollo, crêpes, poissons grillés et j'en passe. Sans compter la pizza made Chou Black's Pizza avec livraison sur commande. Chou Black's Pizza and Resto Bar, ce sont des moments conviviaux et guest house pour un séjour festif entre amis. Chou Black's Pizza and Resto Bar, le rendez-vous des affaires avec une salle de conférence ou de réunion, une salle de réception pour toute occasion, mariage, communion, anniversaire, avec un service traiteur pour le déjeuner et le dîner. Chou Black's Pizza and Resto Bar, un rendez-vous incontournable. Pour réservation, appelez-nous au 509 44 51 08 11, 509 22 27 10 31. Chou Black's Pizza and Resto Bar, numéro 6, Lamandou 1, Jacmel, ancien local du bureau régional des affaires sociales. Chou Black's Pizza and Resto Bar, le paradis sur terre. Walmart is the number one place to save money on groceries. Save $3 on 1 liter of Gallo extra virgin olive oil. Now only $5.97 at Walmart. Koun nan machin mwen an, m pa nan garaj ankò. Paske lwil Koun nan se yon lwil de kalite siperyè ki sot nan peyi Lawolann avèk bon pri. Li bon pou tout motè, dyezèl ou gazolin, moto, jeneratris, bato, machin ou, 4x4, ti kamyon, gwo kamyon, lodè, machin endistriyèl ou. Mezanmi, lwil Koun nan, li pwoteje ni machin ou, ni pòch ou. Epi silvouplè, lwil transmisyon, lwil fren, lwil diferansyèl, Koun gen tout wi! Gade, mekanisyen m lan, si w bezwen kwaze m, veye m lè m pral nan makèt tande papa. Lwil Koun li ye tonton. Walmart is the number one place to save money on groceries. Save $3 on 1 liter of Gallo extra virgin olive oil. Now only $5.97 at Walmart. Maladi filaryoz rive nan Lwès. Sòti 10 jen pou rive 19 jen, moun Akayè ak Kabarè pral pran ti dòz pa yo. Doktè di vitamin A bon anpil pou pwoblèm zye. Se menm jan an, Dec plis albendazòl la bon tou pou maladi filaryoz. Men ki kote medikaman kont filaryoz sa yo soti? Se gwo laboratwa lòt bò dlo ki gen gwo repitasyon ki fè don medikaman kont filaryoz la tout kote ki gen maladi sa a nan mond lan. Si medikaman an bon konsa, poukisa li konn gen efè segondè? Menm jan ak tout bon medikaman, medikaman kont maladi filaryoz la kapab gen kèk efè segondè. Lè sa a rive, pa panike. Se poutèt sa, nou bay konsèy ak swen gratis epi rapid vit kont efè segondè sa a yo nan sant sante Ministè Sante Piblik angaje pou sa. Alòs, pa kite efè segondè kraponnen w. Pou plis enfòmasyon, rele gratis nan 88 44 8 8 4 4. Se te yon mesaj Ministè Sante Piblik ak Popilasyon. Hey yo, w anvi evade, w anvi mete w alèz. Walmart is the number one place to save money on groceries. Save $3 on 1 liter of Gallo extra virgin olive oil. Now only $5.97 at Walmart. Pou kite tout sousi dèyè, nan rekreyasyon oubyen nan piknik, fò toujou gen briz nan glasyè w. Bon jan gou mango, li espesyal, li gou, li swa, mete l nan frizè. Lè m sou amak, m ap rilaks ak fanmi mwen, oubyen m ap graje yon gita, fon djenm ak zanmi mwen. M envite yo pataje yon briz avè m. Bwè yon briz avè m. Jwi yon briz avè m. Savoure yon briz avè m. Briz se yon te glase ki fèt abaz pwodui natirèl ke w ap jwenn tout kote e se CBC ki pote l pou nou. Pataje yon briz avè m. Bèl big ti sa. Madame, Monsieur, prêtez bien l'oreille. Le show qui plaît aux yeux et à l'oreille est de retour sur la chaîne 22 et ça va être partout pareil. La cinquième édition de Podium Quartier est lancée. Les jeunes de 15 à 25 ans vont se lancer dans cette aventure 5.0. Zone métropolitaine, Cap-Haïtien, Gonaïves, Mirebalais, Jacmel, Port-de-Paix, Jérémie, Saint-Marc, à vos marques. Là, là, Podium Quartier devient national. Dans une ambiance tropicale et le phénoménal Podium Quartier reçoit les inscriptions à Radio Télé Caraïbes du 2 au 22 mai. Réal Production et Radio Télé Caraïbes encore en action. Pour information, 37 29 30 35. Gade papi, gade papi, gade papi, sa papi mal. Pas mal, tu commences déjà? Je connais le slogan. Podium Quartier, c'est comme ça et pas autrement. Wouch, manman. Ou konn ekri mizik, ou gen talan, ou gen vwa, ah, ou bon nèt! Konkou chan Ochan Ayiti Radio OInter ak Radio Télévision Caraïbes ap òganize a se pou ou l fèt. Vin lage flow, bon jan flow nan konkou mizik Wedem sa. Sa vle di, w ap gen yon enstrimantal tou fèt ou pral chante sou li. Gen 3 kategori, konpa, kategori rap, rap, kategori worship. Chwazi kote w pi alèz la, montre tout talan w genyen. Pase enskri depi jodi a nan RTVC nan ri Chavannes ak 20 dola US. Enskri ak 20 dola US, patisipe epi genyen 2000 dola US! Wi, 2000 dola US! Anplis, on mizik ak tout videyo, yon ane pwomosyon ak anpil lòt prim. Rele rapid vit nan 33 10 95 95, 33 12 95 95. Konkou sa a se yon inisyativ Radio OInter ak Radio Télévision Caraïbes k ap òganize l an patenarya ak Chokarella, Andy Music Inspiration ak Aleluya FM. Pase enskri depi jodi a nan RTVC nan ri Chavannes ak 20 dola ameriken avan 31 me. Walmart is the number one place to save money on groceries. Save $3 on 1 liter of Gallo extra virgin olive oil. Now only $5.97 at Walmart. Li stope movèz alèn, li fè dan pi solid. Se sekrè pou jansiv k ap senyen. Pou nou gen jansiv ki p ap senyen ak dan ki pi solid, solisyon an se Actimel 3. Li konbat movèz alèn, lè w pale w pa blèm. Actimel 3, dantis rekòmande l. Actimel 3, se li k fè dan w pi blan. Actimel 3. Actimel 3, le choix de mon dentiste. 18 mai, retour à la plage, la République 18 mai, mais c'est le festival avec Tima Dada, DJ Papa, DJ KM, Wen, Madi, Patrick, DJ Singer, DJ Jack Creole. Colonel Phase Compas, Chassis, DJ Hard Squad, DJ Valmix, DS Solena, DJ Raham. Biggie Star, Big Tiger, Sky Compas, Jackson de Boston, équipe. Horace, Brick de la Talaye, Bimix Africain, King Street, Défilé Bikini, pi bèl bikini ap jwenn 500 dola US. Ladies and gentlemen, it's Haitian Flag Day. Flag in the air, flag on the beach. C'est à la plage publique et tout le public dira merci à Oya Oya et Mariage Pam pour ce festival. Supporté par Barbancourt, Tropicessa, Tap Hot Dog, Ziggy Mega, Comme il faut, Océlise, ak tout média k ap pase spot sa. Festi retour à la plage 18 mai, ticket ap vann 500 gourdes nan tout biwo Paryaj Pam, Arcahaie, Port-au-Prince, La Plaine, Saint-Marc, Cabaret. Pou enfòmasyon, étape VIP, rele 36 96 96 02, 47 55 36 49. Attention, 30% nan resèt festival la pral pou ekip Arcahaie ki pral nan CONCACAF nan mwa me a. 18 mai, Izolan tounen nan mic la ak menm mesaj la. Vieux Flâneur ou better plage publique 18 mai. Unibank. Tu rends la vie bien plus facile. Unibank. Votre épargne, c'est votre meilleure assurance. C'est pour ça qu'elle est à la Unibank. Unibank, la première banque d'Haïti en épargne. Unibank, faisons route ensemble. Amatè bòlèt, tenansye bòlèt, jwè, tout kalite jwèt aza anndan peyi a. Bouch an bouch, youn di lòt. Lotri Leta ayisyen, sèl antite k ap jere koze jwèt aza anndan peyi a, ap fè nou konnen li fikse pri bòlèt la ofisyèlman a 50 20 10. Wi, tout bòlèt ap gen pou peye dezòmè sou baz fòmil 50 20 10 la. Nou tande wi! Pa janm bliye sa, resèt LEH yo la pou alimante trezò piblik la, pou envesti nan sosyal ak pou alimante Fon Nasyonal Edikasyon an. Kidonk, responsab jwèt aza yo, mete devwa nou opwòp jodi a menm pou n pa pran nan si n te konnen. Lotri Leta Ayisyen renouvle angajman l pou kontinye voye je sou miltiplikasyon ak fonksyonman jwèt aza yo nan peyi a. Kontinye jwe wòl mitan jwèt la. Walmart is the number one place to save money on groceries. Save $3 on 1 liter of Gallo extra virgin olive oil. Now only $5.97 at Walmart. Frèz kiwi, grenadya ak pèch. Mi, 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 mix li ye. Fèt chanpèt yo, mix li ye. Nan night club yo, mix li ye. Ak ti mennaj ou, plim, plim li ye. Bò lanmè a, mix li ye. Ki bwason k bay plis plezi, mix li ye. Boutèy mix la vin pi bèl, pi byen anbale. Mix. Lè n ap fete, nou pa ka pa mande. Mix. Depi w bezwen plezi, pa chache tout kote, pran mix. Boutèy mix yo vin pi bèl e yo byen kanpe. Wo, oh, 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 oh. Men mix la. Ouvri l san kle. Nouvo Kriyolito epis. Kriyolito, nimewo 1 nan zafè kalite ak preferans, kounye a pote pou ou yon nouvo opsyon. Wi, se nouvo Kriyolito epis ki gen plis epi tou nouvo epis natirèl. Koulye a, Kriyolito ap ba w plis opsyon pou bay tout plat manje ou yo bon jan gou. Nou rive nan jaden an, n ap chèche pi bon epis santi bon natirèl yo. E se konsa nou jwenn lay, seleri, powo, pèsi, piman dous ak zonyon. Tout sa yo ansanm ak pi bon gou poul kreyòl la fè nouvo Kriyolito epis la. E yo gentan ap sèvi avè l nan peyi Dayiti. Kriyolito epis, mwen renmen l paske l gen bon gou epis epi li pa gen anpil grès. Fanmi mwen gaga pou Kriyolito epis. Poutèt li gen gou epis natirèl li a melanje ak gou poul kreyòl la. Walmart is the number one place to save money on groceries. Save $3 on 1 liter of Gallo extra virgin olive oil. Now only $5.97 at Walmart. Nouvo opsyon an, bon ti gou poul. Fanmi w ap kontan. Li bon anpil. Pa bliye, koulye a, Kreyolito ba w plis opsyon, en. Kreyolito, en, ki vin nan anbalaj koulè lò a, Kreyolito tomat, en, ki vini nan anbalaj koulè wouj la. Anpi tou, koulye a, si w ta vle bay manje w plis gou epis, gen nouvo Kreyolito epis la, ki vini nan ti anbalaj vèt la. Ou konn sa deja, toujou chwazi Kreyolito. Poutèt sa e plis ankò, Kreyolito se. Monsieur, madame, vous avez dit consultation des yeux ? Je vous dis Opticlair. Jeune homme, jeune fille, vous voulez acheter de très belles lunettes ? Je vous recommande Opticlair Lunetterie. Opticlair, c'est à Turgeon ? À Opticlair Lunetterie, l'accueil est Walmart is the number one place to save money on groceries. Save $3 on 1 liter of Gallo extra virgin olive oil. Now only $5.97 at Walmart. De marques à prix intéressant pour enfants et adultes. Zafè linèt Montblanc, Tuscany, Cartier, Linea Roma, Ray-Ban, Vogue, Prada, Fred, sa fè kenken nan Opticlair Lunetterie. Vini, vin wè non! Pour une vision pure, nette et claire, il n'y a pas comme Opticlair. Oui, je vois. Clair ? Oui, très clair. Opticlair Lunetterie, 156B, angle avenue Jean-Paul II et Debussy, en face de la Digicel. 29 11 74 74, 43 81 74 74. Et pour vous faciliter, Opticlair accepte les assurés de l'OFATMA et AICI, ainsi que les autres assurances. Walmart is the number one place to save money on groceries. Save $3 on 1 liter of Gallo extra virgin olive oil. Now only $5.97 at Walmart. Bwè bon gou, lèt ki bay plis enèji a. Lèt bon gou evapore. Men lèt ki fè timoun gran ti pyè. Toujou bwè bon gou. Se tout peyi a ki vle bwè l. Ayiti bwè bon gou. Pou moun k ap fè spò, se lèt spòtif la. Ti peyi bwè. Ayisyen, brezilyen, ajanten, fransè. Toujou bwè bon gou. Depi w goute l, se adopte l la. Toujou bwè bon gou. Bwè lèt bon gou. Toujou bwè bon gou. Epi tou fanatik yo, sonje, aprè lèt spòtif franse, ajanten ak brezilyen an, bwat lèt bon gou ayisyen an disponib tout kote sou teritwa nasyonal la ak drapo ble wouj la sou li. Ou di m ou bezwen bank ou ka fè konfyans. Jodi a vin konseye w. Walmart is the number one place to save money on groceries. Save $3 on 1 liter of Gallo extra virgin olive oil. Now only $5.97 at Walmart. Mastercard ou nan BUH. Vin jere ti MoneyGram ou nan BUH. Depi 1973, fanmi BUH la ap sèvi kominote ayisyèn nan. Vin ouvri kont epagn pa w la epi kite n fè lajan w fè pitit. Ou bezwen kredi kat, ou sinon ou bezwen yon kat prepeye, prese prese vin pran BUH Mastercard pa w la. Epi lè w bezwen voye ak resevwa lajan, w ap jwenn MoneyGram nan tout sikisal. BUH, w ap pase byen rapid lè w nan BUH. W ap fè lajan w fè pitit lè w nan BUH. Kouri vin pran Mastercard ou nan BUH. Vin jere ti MoneyGram ou nan BUH. Dès qu'on dit sport, le nom de Radio-Télévision Caraïbes revient encore sur les lèvres de toutes les générations. Et continue la tradition. Du sport toujours, du sport encore. En soirée, dans la mat et dans l'après-midi. Et après ? Après viendra Qatar. Chaque équipe du mondial se prépare. Qatar 2022, 94.5 et chaîne 22, devant Fred Hindou, Chilov, Kesnol, Jaco, Ado, l'équipe sportive de Radio-Télévision Caraïbes déjà sur la balle pour vous informer étape par étape, pays par pays. Mondial 2022, direction Qatar. Sponsor, n'attendez pas trop tard. Restez branchés. Pita, pi foot. Pilon Kézier, le show a déjà 10 ans. Et si ça arrive maintenant ? Pour la vie ou pour la nuit ? Axiom Graphique, jingle. Tout le monde connaît les slogans et rubriques de Pilon Kézier. Pilon Kézier défie l'audimat. Depuis 10 ans. Pilon Kézier rend les gens heureux. Depuis 10 ans. Pilon Kézier donne visibilité aux artistes et aux politiques. Depuis 10 ans. Tout le secteur culturel regarde et kiffe Pilon Kézier. Depuis 10 ans. Ce show des shares et des likes. Depuis 10 ans. Et pour fêter ses 10 ans, de grands événements sont à venir. Bientôt de méga shows de partout. Que dire à Junior Rigolo, sinon compliment ? Que dire au sponsor, sinon merci ? Radio Télé Caraïbes, Stainless Haiti Makeup, Richard Store, Jockey Électronique, Plaisir Pariage, Axiom Graphique, Petit Creux. Sur Instagram, Facebook, YouTube, restez connectés. L'aventure continue. Et puis, bam ! 10 ans plus tard, Pilon Kézier, better than good. Wow ! N'est-ce pas André Malraux qui disait que la culture, c'est ce qui répond à l'homme quand il se demande ce qu'il fait sur la terre ? Aujourd'hui, Haïtiennes, Haïtiens, la RTVC vous propose orageusement de montrer au monde entier que vous savez pourquoi vous êtes sur la terre. Venez participer au grand jeu télévisé de culture générale, Les Génies de la Caraïbe. Véritable compétition de divertissement intellectuel qui vous permettra de répondre à des questions qui touchent au grand domaine de la connaissance. Pour vous inscrire, constituez une équipe de deux joueurs et passez vous inscrire à la Radio Caraïbes, 44 rue Chavannes. Frais d'inscription, 2000 gourdes. Et qu'est-ce que vous allez gagner, chers génies de la Caraïbe ? Petit A, de l'argent cash. Petit B, des produits bon goût. Petit C, un abonnement à Play TV. Petit D, des livres et gadgets technologiques. Petit E, des dîners. Petit F, petit G, petit H, petit I, petit J, et cetera, et cetera. Beaucoup de primes à gagner quand vous cultivez votre esprit à Caraïbes. Téléphone de contact, 34 86 97 37. Les génies de la Caraïbe. Walmart is the number one place to save money on groceries. Save $3 on 1 liter of Gallo extra virgin olive oil. Now only $5.97 at Walmart. Tèt jòn nan m renmen gou l. Kòmilfo. Depi m bezwen byen pase, s on Kòmilfo pou m ale. Kòmilfo. Ralon lway, kòmilfo, s on lòt bagay. Ti moman pa m. Ralon lway, kòmilfo, s on lòt bagay. Ti moman pa m. Kòmilfo m toujou nan pòch mwen. Lè m ap enjoy moman m ak zanmi mwen. Tout skilfo. San li m pa ka pran plezi mwen, oh. Ban m kòmilfo. Ralon lway, kòmilfo, s on lòt bagay. Ti moman pa m. Ralon lway, kòmilfo, s on lòt bagay. Ti moman pa m. Fimen bay gwo pwoblèm sante. Pa vann timoun pwodui sa a. Ibo, Ibo Kenkay. Bòn nouvèl, aprè. Prè otowout de Dèlma e Dèlma 29, kounye a i bloke. Walmart is the number one place to save money on groceries. Save $3 on 1 liter of Gallo extra virgin olive oil. Now only $5.97 at Walmart. Ap travay pou nou. Nou gen tout sa ki gen rapò ak enteryè e eksteryè kay ou. Tande byen wi, nan de magazen Ibo Kèkay sou wout Dèlma ak Petyonvil, pri nou yo enbatab e sèvis la de kalite. Pase wè nou! Nou gen planch plywood, bwa elatriye. Nan zafè elektrisite, nou gen pano solè, batri, jeneratris elatriye, e nou gen zouti pou tout okazyon. E anplis, nou gen pwodui elektwomenaje. Depi w bezwen fè konstriksyon ak materyo de kalite e zouti de kalite, vin nan Ibo Kenkay. E anplis, nan zafè siman, san Ibo Siman, ou pa gen beton. Dezòmè, n ap jwenn Ibo Kenkay sou otowout de Dèlma, Dèlma 29 e Petyonvil, angle ri Obran e Gaba. Telefòn 28 13 05 85. Depi 15 desanm 2020 ki sot pase a, Bank Repiblik Dayiti. Walmart is the number one place to save money on groceries. Save $3 on 1 liter of Gallo extra virgin olive oil. Now only $5.97 at Walmart. Anonim, asosyasyon, fondasyon, ONG, òganizasyon ki pa gen objektif fè benefis, kidonk òganizasyon san bi likratif. BRH envite w vin depoze dosye demann fonksyonman pa w. Se yon mannyè pou w ka konfòm ak dekrè 5 jen 2020 an, li menm ki endike kijan òganizasyon ak enstitisyon mikwofinans dwe òganize l pou reponn ak egzijans lalwa. Se pou sa, n ap envite enstitisyon sa yo ale sou sit entènèt BRH la, www.brh.ht, epi klike sou ti ankadreman ki make Avis relatif à l'agrément des institutions de microfinance lan k ap ba yo enfòmasyon sou pwosesis la. Konsa, y ap tou konnen lis dokiman y ap gen pou yo depoze pou yo ka jwenn otorizasyon pou yo fonksyone nan kad lalwa. Pou plis enfòmasyon, ekri BRH sou imf-brh a komèsyal brh.ht oubyen rele nan nimewo sa yo, 22 99 11 31, 22 99 10 98, 22 99 10 07, 22 99 12 54. Sitwayen konsekan, radyo, wi, radyodifizyon depi lontan te toujou gen misyon pou fòme epi enfòme sitwayen l. Jouk jounen jodi a, misyon sa pa chanje. Yon bon sitwayen s on poto mitan, s on Ayisyen konsekan ki konn listwa l, ki pare pou defann sitwayènte l, ki gen sans du devoir et du vivre ensemble. Poutèt sa, Ministè Edikasyon Nasyonal ak Fòmasyon Pwofesyonèl nan tèt kole ak Ministè Kilti ak Kominikasyon pral reyaktive frekans 102.1 Radyo Leta pou yon kanal radyo edikativ. Men anvan sa fèt, apati lendi 9 me a, 105.3 pral itilize soti 8 è pou rive midi pou radyo edikativ. Ladan l ap gen kou pou akonpayman elèv, sitou sila yo ki pral patisipe nan egzamen leta. Ap gen plas pou entèvansyon elèv, pwofesè ak paran, elatriye. Radyo edikativ se yon inisyativ Ministè Edikasyon Nasyonal ak Fòmasyon Pwofesyonèl nan tèt kole ak Ministè Kilti ak Kominikasyon sou sipèvizyon Primati Repiblik la. Paske lekòl pa ka tann. Ou menm fanm ak gason, li toujou pi bon lè w pran swen de cheve w ak bon jan aplikasyon. Fè vizaj ou bèl nan salon de beauté Barbershop SNK. Sèl nou k konsa. Pour vous mesdames, studio de beauté ki di mieux gen pou nou. N ap jwenn akrilik, akrilik senp, aplikasyon koulè. Nou fè lavaj dè cheve, nou blo cheve, epi nou fè grèf pou tout kalite cheve. N ap jwenn tout sèvis tankou manikir, pedikir, vèni sou zong pou tout moun. Anfen, tout sèvis ki pou fanm nan zafè kosmetoloji. Studio de beauté ki di mieux se mèt kesyon. Ti mesye ki renmen bèl koup yo, pase wè Mawozo pou pi bon sèvis. N ap jwenn sèvis wifi gratis pou tout kliyan. Nou nan rue Chavannes, nimewo 29. Kontak 42 19 01 26, 37 23 56 33, 48 80 98 48. Studio de beauté ki di mieux, sèl nou k konsa, la seule différence. se youn nan ògàn ki pi enpòtan nan. Walmart is the number one place to save money on groceries. Save $3 on 1 liter of Gallo extra virgin olive oil. Now only $5.97 at Walmart. Senk kontinan. Nan Lunetterie des Cinq Continents, nou gen aparèy ak ekipman modèn. Une attention spéciale sera accordée à vos enfants et de plus, vous trouverez les marques de lunettes les plus en vogue. Cartier, Montblanc, Dolce Gabbana, Fred, Gucci, Chanel, Lacoste à prix intéressants. Nan Lunetterie des Cinq Continents, konsiltasyon yo kòmanse tou lè jou apati de 7h30 di maten. Nou travay aprèmidi tou e nou gen yon espesyal samdi ak dimanch maten. Nou resevwa ni moun ki gen asirans, ni moun ki pa gen asirans. Adrès Lunetterie des Cinq Continents, rue Docteur Redin, avenue Jean-Paul II, numéro 40, local pharmacie des Cinq Continents. Téléphone 33 23 00 00, 22 30 97 90, 22 30 97 91. Kliyan fidèl Paryaj Pa m yo, se yon tradisyon, Paryaj Pa m toujou bay kado. E pou ane 2022 a, Paryaj Pa m ap òganize. Walmart is the number one place to save money on groceries. Save $3 on 1 liter of Gallo extra virgin olive oil. Now only $5.97 at Walmart. Yon goud cash ak de machin tou nèf. Yon Kia ak yon pick-up Ford Ranger. N ap gen pou n bay motosiklèt, televizyon, iPhone ak anpil lòt ankò. San konte bonis n ap fè tout moun k ap anba live yo kado. Ki lòt antrepriz ki fè sa ankò nan peyi a? Kontinye jwe nan www.paryajpam.com epi lanse w aux courses des cadeaux. Pa bliye, jwe kote yo peye. Paryaj Pa m toujou peye. Pi wouye, pi koupe, Paryaj Pa m toujou peye. Ya, toujou peye. Konsilte kalandriye Paryaj Pa m nan pou kapab konnen chak kilè n ap live. Le temps est précieux. Faites ce que vous avez à faire aujourd'hui, car demain ne vous appartient pas. IFJ, Institut francophone de journalisme, vous donne la possibilité d'emmagasiner du temps en étudiant. IFJ vous offre un programme spécial sans frais d'entrée ni frais mensuels en journalisme, français, informatique bureautique, caméra de surveillance, animation et présentation, montage vidéo, photographie, vidéographie, marketing et relations publiques, sonorisation, technique de mise en onde, entrepreneuriat, gestion des PME. Nouvelle session 2 juin, sans frais d'entrée ni frais mensuels. Ne ratez surtout pas cette occasion de réaliser votre rêve. Pour plus d'infos, appelez les 36 79 06 06, 29 19 40 40 ou passez nous voir 7 jours sur 7 à Delmas 43, numéro 14. Nouvelle session, 2 juin, sans frais d'entrée ni frais mensuels. Comme de raison. Timoun yo se avni sosyete a. Ann nou pwoteje yo. Nou dwe leve kanpe pou yo. Defann dwa yo. Tout kote, nan tout rakwen, ann fè nouvèl sa klewonnen. Dwa yo respekte. Timoun jodi, granmoun demen. Aba vyolans. Vyolans sou timoun gen gwo konsekans sikolojik ak sanitè sou li. Repèkisyon yo afekte sosyete a an jeneral. Kèlkeswa vyolans yon moun ta sibi nan anfans li, li riske pou devlopman pèsonèl li ak diyite l afekte. Tout timoun dwe viv byen. Yo gen dwa pou yo byen manje, byen dòmi, jwenn bon jan lasante, lwazi ak ledikasyon. Alòs, se dwa m, se dwa w, se dwa nou tout pou n pwoteje timoun yo. Timoun yo. Se te yon mesaj Polis Nasyonal Dayiti atravè BPM ki anndan DCPJ. Pou nenpòt timoun ki sibi zak vyolans, rele nan 1 8 8. Sponsò ofisyèl, Pwojè Spotlight. Èske w tande kay sa pwodui sosis? Walmart is the number one place to save money on groceries. Save $3 on 1 liter of Gallo extra virgin olive oil. Now only $5.97 at Walmart. Kal pi bon kalite, Karisa. Bon engredyan, bon ti epis lokal, Karisa. Karisa ba ou manje ak fyète nasyonal, Karisa. Oh, oh, vyann Karisa pi bon kalite, Karisa. Depi w goute l yon fwa, w pa mande rete. Nou monte nivo kalite vyann ou ap manje yon fason nouvo. Ki gou, ki bon pou lasante. Karisa se yon konpayi lokal kote Ayisyen ap travay pou Ayisyen nan respè ak lanmou pou peyi li. Karisa se yon izin ki fèk fin monte e ki ap vann vyann de wot kalite, tankou sosis boukanye Karisa, òtdòg Karisa ak salami Karisa. Disponib nan tout boutik, makèt, restoran, kay tout gwosis nan tout peyi a. Karisa, bon apeti Ayiti! Kisa w sot di m la, Magi? politik se rapò de fòs. Paske kou w di politik se rapò de fòs la, se kòmsi m ta ka di w fò m ta gen yon ponya mwen menm, fò m gen de galèt kenbe nan men m lè m ap fè politik. Ou konprann? Donk, jodi a, nou bezwen yon Ayiti kote ke nou sispann, pou lemonn sispann konsidere nou kòmsi se lè n ap goumen, lè n ap dechouke, nou kapab mete nou ansanm. Donk, efektivman, nou nan yon bèl okazyon. Pèsonn moun pa genyen yon afè de pèp ki te eli yo, pa gen moun ki gen lejitimite. Donk, mezanmi, ann bay peyi a posiblite pou 50 an k ap vini an la, lajenès ki la, timoun ki gen 5 an jodi a, enben 50 an yo pral gen 55 an pou yo pa nan sa a. Paske mesye Metellus, ou konn sa k di, m sonje avan 2012, m te Okap, lè w parèt Baryè Boutèy, si w voye je w sou men goch, m kwè se Sent Filomèn, yon bagay konsa, m wè yon kochon, yon pak kochon sou tèt yon ponp gazolin. Donk, sa vle di ke imaj sa yo, nou gen yon pase douloure, ann fè yon ti kras kite l. Kesyon nou bezwen rezoud tout bagay la, nou p ap kapab. Ann planifye Ayiti a, e se la nou pral ak tout moun, kèlkeswa moun ki vle a. Pati politik yo, sispann fè plon gaye. Ann pa chita, kòmsi m ta ka di w n ap pral chèche solisyon, de fason alinye pa rapò avèk Montana. Vwala, vwala. Mèsi anpil, mesye. Kenbe la, rache manyòk ou frè m. Bay tè a blanch, 37 09 94 29. Alo, bonswa. Kòman nou ye, Janmo? N ap kenbe, ah, Pè Loulou? Wi. Janmo, swiv yon bagay pou wè. Ou pa wè souvan se zòn bò lanmè yo e jèn gason sa yo t ame. Sa vle di yon pakèt bagay wi. Paske gen de bagay k ap antre nan peyi a, se zòn bò lanmè a pou yo soti. Si yo frèt, lapolis pral gen kontwòl yo. Yo jis fè lapolis pè zòn sa yo, epitou yo mete zam nan yon seri de jèn gason, jèn fanm pou toujou gen gè toutan, epitou pou nèg yo antre tout kalte pwodui nan peyi a, gen de pwodui ki pa ta dwe antre, pou ta peye taks, sa yo tou pa peye taks, san konte bal avèk zam. Jounen jodi a pou m fini, grenn bagay m ap di nou, nèg sa yo p ap janm vle lame. Nèg sa yo p ap janm vle abitan gen wou ak pikwa pou yo plante. Paske se yo menm ki vin ak vye espageti, vye lèt espire, vye diri ki fèt a plastik pou nou manje. Mwen menm grenn bagay m ap di pèp ayisyen an, si e konsa toutan y ap pale, pale, pale san aksyon, anben nou tout ap manje tè. Mèsi Janmo. Dakò, Pè Loulou, mèsi nan Gresye. E n ap pran yon lòt zanmi, 37 09 94 29. Alo, bonswa. Alo? Alo, Janmo. Kòman w ye? Enben, n ape kenbe. Monchè, mwen, m gen enpresyon Ariel ki al pale avèk dam nan, se apati de lèt Kopa te voye ba yo a, yo yon ti jan ka rale zòrèy li pou fè li fè yon grimas. Men se pa anyen de pi serye sa l ap regle. Men youn nan bagay tou pou nou panse, se tout pèp nwa yo ke enperyalis la ap bat pou l mete ajenou. Donk, apre sa yo fin fè ann Afrik, kounye la, y ap asimile nou menm jan avèk sa yo te fè ann Afrik yo. E sa fè se jan de moun sa yo voye kòm anbasadè pou ke yo vin gouvène peyi a, pou yo redui nou a anyen. Donk, de tout fason, se nou menm ki pou wè ki moun ki vrèman renmen peyi a kapab dirije l avèk ki moun pa dirije l. Men pwoblèm nou se yon pwoblèm edikasyon paske gen anpil moun yo, depi yo ba yo ti kòb oubyen yo ba yo plat diri, yo al vote paske yo pa konn ki malè k pandye sou tèt yo avèk sa. Donk, m panse yon pwoblèm edikasyon terib pou nou antreprann nan peyi a. Mèsi. Mèsi frè m. Èske n ap gen tan pou yon lòt zanmi? Dakò, 37 09 94 29. Wi, alo, bonswa. Kèlke segonn. Bon. Wi, frè m. Bon, n ap di s on wont. Demen fèt edikatè. Edikatè poko touche toutan se mwa davril l ap pase a. E gon gwoup edikatè nan zòn Latibonit, kwè on lekòl la de Liancourt. Jiska ojodwi, on kòb mwad chèk yo, mwad novanm wi, genlè te gon egareman, m pa konnen kèk kèk dega, jiska prezan poko jwenn chèk yo a. Donk sa di ke bagay vòlò sa, li ka repare. Pase atravè kòb dola 50 lan, gen mwayen pou voye ba nèg yo yon chèk pou y al pran kòb yo. E chèk la pa ka pèdi, sa pa lanse an aryen. Dakò, sitwayen. Demen, si Dye ve, n a pale. Mèsi. Mèsi tout moun. Se te yon plezi. E nou kite w an konpayi dè spò e Jako Jacques Hans Villefort deja ansanm avèk nou, avèk tout rès ekip la. Babay. Intersection. Intersection. 27, le protestant. Chèf legal, an pa konnen. Operatè Malgre gen sa yo kidnape, menm gen sa kochon manje. Gen fwontyè n pa ka travèse, nou la n ap plede ankese, nou gen fyè. Pa jwèt, man. Nou gen fyèl. Wi. Yo. Nou gen fyèl. Pou sa m wè n ap andire. Nou gen fyèl. Pou mizè m wè n ap pase. Nou gen fyèl. Si mwen la n ap respire. Souf nou pa koupe, n ap viv toujou, n pa trepase. Nou gen fyèl. Pou sa m wè n ap andire. Nou gen fyèl. Pou mizè m wè n ap pase. Nou gen fyèl. Si mwen la n ap respire. Souf nou pa koupe, n ap viv toujou, n pa trepase. M vin deklete pòt konsyans pèp ayisyen, m wè ka nan pire. Mantal nou pou n chanje, m wè n alèz twòp esklav sansire. Ak yon tweet, n aksepte blan met ti esklav ye Ariel. N aksepte ti Simòn vin prezidan, an gwo se kakarèl. Yo kontinye ap vòlè, bandi legal pa ka modèl. 10 an kochma lajan petwo gaspiye, n pa ka wè l. Se nòmal pou Bigo nan vakans ak kòb nou l fè makrèl. PHTK se pi gwo gang si m ka wè l jan n manje Jovenel. Boujwa etranje pa zanmi m se w k kale plis ti Anèl. Ladwàn pa inosan vann minisyon pou pete fyèl. Kidnaping nan gen mèt, politisyen se aktè l. Vann li pou planifikasyon, André ak Nènèl. Si militan sa k siyen ti akò pou manje ak Ariel. SDP pèp la pran nan pil katou fini ak karyè l. Kidnaping tounen mòd te vin san revòlte n aksepte l. Sa k ap mande eleksyon san jijman petwo-kriminèl. Nou gen fyèl, pou sa m wè n ap andire. Nou gen fyèl, pou mizè m wè n ap pase. Nou gen fyèl,